Wendy, bro, gade byen pou wè lekòl sa a, pito lekòl pwofesyonèl. Bon, mwen l bay anpil avantaj wi menn. Pito lekòl pwofesyonèl. Oh! Se pa de avantaj li pa bay non frè. M wè Dèlma 55 li ye. Wi men. Pito lekòl. Men, se lekòl sa yo nou bezwen menn. Yo, nou pa ka fè paran nou depanse twòp kòb ke sa non menn. Pa depanse nou peye yon bonm lajan pou granmesi. Se pa blag non papa. N ap oblije pran l la men ti Wòki. Men pwoblèm wi. Se sa m Yo, dèfwa lekòl yo konsa frè. Yo pa bon vre menn. Yo gen enkonvenyan. Yo gen enkonvenyan. Lè w wè yo bay pil avantaj konsa, chaje enkonvenyan tou. E yo p ap di w enkonvenyan yo. Se lè w vin chita anndan l, yo pral di w men sa, men sa, men sa, men sa. E papa. Monchè, yon sèl moun ki ka ban nou yon bon ti enfòmasyon sou lekòl la, se sèl mèt Janwobè. Oh, mèt Janwobè vre, pwofesè, li ka konnen si l bon ou pa. Vwala. Nou pral tcheke mèt Janwobè? Kot n ap jwenn li? Monchè, mèt Janwobè, sitou vakans, li toujou anba ti pyebwa. Ou konnen e vakans, li toujou, avanyè, bon, ou pa t wè avanyè la n te jwenn li. E la pou l pran ti van. E la, e la l pran ti van. Ann ale, ann ale kot mèt Janwobè. Pase si n pa tcheke yon lekòl kòmsi pou n soulaje moun, granmoun yo pa pa. Tèt chaje, n ap tcheke mèt Janwobè. Oh, men kot mèt Janwobè chita wi papa? Men se mèt Janwobè, nou gentan tcheke w anba ti pyebwa. Se yon ide k di nou, e fò w pase lakay ou. Nou pa wè w, nou tou vire, nou pase la epi nou wè w chita la. Jodi a nou byen vini. Pa fè m sote. Wi, wi. Sa vle di w ap byen pase la, eh? Mezanmi, mèt Janwobè se ti dlo, ti bagay. Sonje, nou fò konnen. Monchè, mèt Janwobè, nou vin kote w la pou yon ti enfòmasyon. Sèl ou k ka jere nou, mèt Janwobè. Sèl ou. Non lekòl nou wè, Kito lekòl pwofesyonèl. Gade. Ti pale, men fò konnen granmoun nan. Kito lekòl pwofesyonèl, Dèlma 55. Dèlma 55. Men nou wè li bay anpil avantaj. Anpil avantaj. Menm dokiman y ap bay gratis wi. Men le pli souvan, lekòl sa yo konn bay pwoblèm, yo konn pa bon. Oubyen dèfwa yo ou al nan yo, yo bon, men se lè w rive anndan. Yo di w tout enkonvenyan yo. Se pa enkonvenyan. Se pa enkonvenyan. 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 Men, fò w met lang ou sou lèv ou. Enkonvenyan. Enkonvenyan. Yeah. Enkonvenyan. Sa va? Ah. Gade mwen an. Gade byen pou nou mèt Janwobè. Gade byen mèt Janwobè, paske nou pa vle peye yon M konn lekòl sa. Wi, tèlman gen lekòl ki pa bon. Men sa bon. Sa bon, sa bon. Sa bon. Sa safe. Sa safe. Nou ka ale. Sa safe. Se safe yo di tou mèt Janwobè. Safe. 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 Sa bon. Sa bon. Lekòl sa m konnen. Nan Dèlma 55 lan. Wi, wi. Lekòl sa bay anpil avantaj ti mesye. Ok. E la n vle ale? Wi, e la. L ap bon pou paran nou. Wi, l ap bon pou. E de frè nou ye? De frè, wi. De frè. De frè nou, de frè nou ye. Sèlman misye gon bagay jòn nan tèt li. Ok, de frè n ye. De frè n ye. Lekòl la bon, se vre, men nou p ap ka ale non. Sa k pase mèt Janwobè? Lekòl la bay anpil avantaj, men nou p ap ka ale. Sa k koz, ki rezon? E pa de frè m di n ye? De frè. Wi, de frè. Gade pou wè, mwen, depi nan tèt la, pa de frè dantre. Nou p ap ka ale. Kòman? Dezole, nou p ap ka ale. Kòman mèt Janwobè pa de frè dantre? Sa vle di paske nou frè a, nou pa. Pa de frè dantre, nou p ap ka ale. Nou mèt, dezole. Nou p ap ka al nan lekòl sa, tande. Enben oke, mèt Janwobè. Enben oke, pran lòt lekòl, tande. Oke, mèt Janwobè. Dezole.